pwoblèm. M sou Facebook, Snapchat, Instagram. Enben ou ka jwenn yon lòt. Ou pa janm konnen si pa ale pou jwenn yon lòt. Enben fè nèg w la debouye. Li pa ka sèl lanmou l ap ba w, enben poukisa nou te ansanm la pou lanmou? Antouka m pa konn sa m fè ankò. W ap degaje w madanm, fò w pran fòm kò w wi. Oh, pou w ret ap piti konsa pou yon nèg lajan, lajan. Bon, m konnen yo di lanmou fè moun gwo. Enben, bon, pou lanmou nèg m nan ban m, m ta gentan gwo. Mwen gen lajan k fè m gwo. Men koze. Pou ou menm, ou ka pa wè gen yon diferans, men mwen menm m wè gen yon diferans. E pi gwo diferans ki te ka gen, ou se yon jèn fi ou lekòl, ou plen avni douvan. Se ou menm ki se yon jèn k ap mache, chak jou m ap pase la w ap pete lele, se ou menm ki yon annafè. Se sa k fè m wè gen yon gwo diferans ant nou de. E pou rezon sa ki fè m panse ke m pa jwenn atansyon ankò, paske m panse ke se dènye fwa m kanpe ap pale ansanm avè w la ankò.